Ou pa rekonèt Christy? Bon, ou di m w ap fè mennaj pou Christy, ou di ou pa rekonèt Christy? Bestie! Desann men w. Best! Oh, m ap pale ansanm avè w w ap kraze men w. Bestie! Hein? Bestie! Oh, Christy! Oh, Christy. Sa se Christy a sa? Vanessa, sista, kisa w ap fè chita deyò a la? Anyen non. Anndan gentan twò piti pou ou? M pa di sa, sista. Sèlman Vanessa, jan de timoun sa yo m wè sou katye a, m pa anvi youn tankou yo, tande. Non. Paske kòb m ap depanse nan ou an, m p ap depanse an ven. Kap Bondye k voye w pou mwen la wi. M gen pwoblèm besti, m gen pwoblèm. Sa w gen besti? Sean kap banm pwoblèm konsa wi kote. Oh, e sa w fè pou li? E pa ti pwoblèm Sean pa vle mete m nan zòn nan. M te byen bezwen w. E pwoblèm m gen la sèl ou k ka ede m, sèl ou. Kanpe la. Kote Christoo te vini? Nan kontan m te vini. Sak pase? Christy pa di w si m ale pa byen? Non. Okontrè se sèl ou menm m bay Christy kòm zanmi. E vre men se sèl mwen menm Christy pa di m ale. Sak pase? Di m non. Ou pap bwè ti dlo? Ti dlo? Lè m fini m a bwè dlo a. Ban m di w. Christy pa pale ansanm avè m pou latèt yon ti dam yo rele Dachou. Ki Dachou? Dachou, yon ti fi k konn ansanm avè Christy. Enhen, e pa ti dam sa m di pa fè zanmi ansanm avè l la? Ti dam tout lannwit jounen m ap kale l pou li a wi. Ebyen se li menm. Christoo! Leve tèt ou non, e pa avè w m ap pale. Bon manmi m pa pale avè l. Bon manmi ou pa pale avè l, sa vle di Vanessa ap fè manti. Christoo! Christy! Genlè Christy pa la. Bestie! W ap reponn li, jan w konn reponn li. Manmi. Reponn m di. Bestie! Wi, men m ap Antre non! Men ti dam sa pa ekri sou non l abitye pase la. E kisa w ap fè nan kaz la? M vini kote w. Se pou bat li. Bat li pou ou? Game nan pa byen wi. Fè sa m vle avè l. Bon, ou konnen depi w di m fè sa m vle avè l, èvè jan yo p ap jwenn kò a.